Kijan nou ye fan mwen yo? Kijan nou ye? Kijan tout bagay? Di m non. M espere nou anfòm. Ebyen m vini avèk nouvèl sa pou nou rapid rapid. Pou m fè nou konnen se misye ki rele Boutba a, chèf gang Maryani an. Se misye k te enpeche moun yo viv anba a. Ebyen e konfime nouvèl la fèk tonbe la, Boutba tonbe. Misye tonbe, misye fè vwèl pou peyi chan sa pou zanmi yo. Misye al fè wout li. Misye vin nan game nan li pa rete. Misye se pase l tap pase nan game nan, se pase l tap pase. Ebyen misye al fè wout li. Misye pa rete non, misye pa dire. Depi wè se vòlò wap vòlò pap dire pou lontan. Paske vòlò wè la se nan sou pil fatra w mouri oubyen nan labou epi mouch ap plen bouch ou. E konsa bagay yo ye. Ebyen nou konnen tout bagay. Nèg yo tal fè tantativ sou yon machin, moute machin nan men n. Epi fan mwen yo men m pa kache di nou lapolis mete dòmi nan je misye. Misye ale etènèlman. Misye pèdi. Ebyen m espere ke anba ranje. M ap fè nou konnen ke lè nou wè yon nèg tonbe gen yon nèg ki pi danje pase l. Ebyen se nou menm pèp Maryani an ki pou mete tèt nou ansanm pou bagay yo pa dejenere nan men yo. Pase lè nou wè yon nèg mouri la menn, yon ti egare mouri, gon lòt entèlijan ki vin pran plas la k pi danje toujou wi. Fòk nou bat pou n destire sa, pou n pa kite yon lòt entèlijan vin pase pran plas misye menn, ki pou vin mete nou nan difikilte avèk pèp la anba. Ebyen map fè nou konnen misye tonbe pa gen 2 tonbe. Antoulèka m ale m pa vin rete nou. Se sa m te vin pase di nou ke Boutba tonbe. Pa bliye toujou abòne avè nou, pataje l, pataje l toutan w kapab. E m espere ke n ap jwenn mwen pou yon lòt videyo ankò. M pa fè live yo long non paske se yon nouvèl m pa t ka pa bay li, m pa ka pa bay li depi nouvèl la tonbe, depi enfòmasyon an tonbe fòk m fè nou konnen l. Paske nou bezwen yon lòt peyi, nou bezwen yon chanjman, nou bezwen yon peyi limpio, yon peyi klè, yon peyi transparan. Nou pa vle viv nan fènwa ankò. Moun Maryani yo m kapab di nou sa k te kite lakay yo, e mete grenn nan mouda nou, mete kouraj, batay pou nou retounen lakay. Pa kite yon lòt ti vakabon ankò vin pran plas misye a. Se demantibile e asosyasyon malfektè sa yo, kraze yo nèt. Pa kite yo vin pran fòs yo ankò. Ebyen, e m ale, babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Toujou ban m love la, jan nou kapab, se sèl konsa nou kapab ede m zanmi m yo, fan mwen yo, fanmi yo, ras mwen yo. M fè anpil view, m fè 1 milyon view, m fè 500 mil view, m fè 200 mil view, m pa ka fè 5000 abòne. Sa se terib wi. Nou pa renmen travay la vre. N ap tande m, n ap gade m epi nou pap ban m love la. Ban m love la jan nou kapab pou yon lòt emisyon k ap vini pi rèd, pi danble. Paske nou konnen bagay yo, m pap kite nou nan fènwa. M ap fè nou wè klè, m ap ba nou nouvèl nan bon ti mamit mwen. M pa vin voye moute sou entènèt la. Se enfòmasyon m vin bay. Epi m ap bat pou m byen bay li pou nou pa jwenn okenn erè nan.